baz? Yo, yo, ki pwoblèm ou genyen baz? Ki pwoblèm ou genyen? Yo. E pa sèl mwen menm ki gen pwoblèm non, nou tout Ayisyen ki gen pwoblèm wi men. Ou pa wè kòman Ayisyen ap mouri men. E kòb Petro Caribe a m ap chache la men pou m wè si m a remèt men. Yo, men lè w vin dèyè kòb, oh, lè w vin dèyè kòb Petro Caribe a. Wi men m vin remèt kòb sa pou kont m sispann fè nan peyi a, twòp moun ap mouri. Enterese. Yo baz, nenpòt jan bagay la ye, se manifestasyon baz, manifestasyon tèt dwat. Kòman manifestasyon? Dwat dwat, manifestasyon. Gèt manman w, lè nou fè manifestasyon, sa nou jwenn nan sa? Ou wè e frè nou k ap mouri, sè nou k ap mouri tou. Men gèt manman w monchè, manifestasyon nan pa pito ede m chache kòb la pito. Ok, w ap di manifestasyon pi rèd, men se ki konn sou cheval la sa k chanje drapo a, ok, kot pitit li yo ye? Miami baz. Miami, ok, e lòt la gwo a, kot pitit li yo ye? Miami. Sa k gen djed la, sa k di manifestasyon tèt dwat, kot timoun li yo ye? M kwè Brooklyn. Brooklyn, kot manman w ye? Ayiti. Kot papa w ye? Ayiti. Kote ti sè w ye? Ayiti. Men lè w ap fè manifestasyon, kaka w fè. Ou pa gon bout viza la Sendomeng. Pa pito ede m chache kòb la pou kont sa fini. Ou gen rezon baz. Vini, vini, nou ka vini anba la. On a marre de la guerre, à bas les chefs de guerre.